Hey, byenveni tout moun nan yon nouvèl videyo ke mwen pote pou ou. Non pa m se Douglas, mwen se ekspè an digital marketing e entrepreneuriat. Alò, jodi a mwen vini avèk yon videyo byen espesyal, paske gen petèt nan nou ki gen dwa ap di, ok Douglas, I mean, avèk tout metòd ke w ba nou yo pou nou eseye fè lajan nan semèn sa, trè vit, kòman nou ka fè pou nou jwenn kliyan? Paske mwen menm mwen pa abitye a sa, mwen pa konn kòman pou m fè pou m jwenn kliyan. Donk mwen pral moutre w yon metòd ke mwen rele list, ke mwen m te konn itilize lè m te an Ayiti, pou pifò bagay ke m te konn ap fè. Dakò? Ke se swa pèsonèl, e m pral moutre nou tou sa la, ke se swa pèsonèl ou pwofesyonèl. Donk, pou m kòmanse trè rapidman, nou pral deja kòmanse pa klase kontak ke ou gen. Dakò? Lè m di klase kontak ke ou gen, sa vle di ou pral pran yon fèy papye, ou pral mete pa egzanp tout kontak ke ou gen nan zòn ou, tout moun ke ou konnen ki nan zòn ou. Sa vle di ou fè yon lis pou zòn ou, ok? Zanmi, paran, tout moun ke ou konnen nan zòn nan. Ou pran kòmsi telefòn ou osi. Ou mete, pa egzanp, ou fè yon lis pou telefòn ou, ou mete tout moun, tout kontak ou gen sou telefòn ou. Alò, il se peut que ou jwenn de moun ki nan zòn ou e ki sou telefòn ou, men poko enkyete w de sa. Èske w sa m di w la? Paske se de bagay diferan. Pa egzanp, gen dwa gen moun nan zòn nan ou konnen men ou pa gen nimewo telefòn yo. Èske w sa m di w la? Poutan gen moun nan zòn nan ke w konnen, ou gen nimewo telefòn yo. Li pral diferan paske sa pral depann de ki apwòch ke ou pral mennen pa rapò a lis ke w genyen an, pa rapò a sa w vle fè avèk lis lan. Donk, menm lè moun yo twouve yo nan plizyè fòma, nan plizyè lis alafwa, pa enkyete w pou sa. Paske jan m di w lan, sa va depann de kòman ou pral itilize lis lan. Donk, ou fè yon lis pou moun nan zòn ou, yon lis pou tout kontak ki sou telefòn ou, ou fè yon lis pou lekòl ou. Diferan tip de nivo ke w te genyen. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon lis pou primè. Pa egzanp, jeneralman, ou gen dwa fè yon lis osi de moun ou konnen e de moun ke w gen relasyon ansanm avè yo, sa vle di de moun ke w pale ansanm avè yo. Pa egzanp, mwen, m pa gen anpil zanmi nan primè. M kwè m gen youn ki, avèk ki m toujou an kontak. Èske sa m di w lan? Donk, ou gen dwa pran pa egzanp, segondè osi, ou fè yon lis de moun ki nan segondè, ke w te nan segondè ansanm avè yo. E ou menm si w toujou lekòl osi, ou gen dwa fè menm tip de lis la, ok? Donk, ou gen dwa fè yon lis osi, si pa egzanp ou nan inivèsite, ou fè yon lis de moun ke w nan inivèsite ansanm avè yo. Ou fè yon lis pa egzanp de pwofesyonèl ke w konnen. Èske sa m di w la, oubyen de moun ke w ap travay avè yo, si pa egzanp, ban m pran, ki egzanp m te ka pran la? Ann pran pa egzanp yon mekanisyen, pa egzanp ki gen kliyan k ap vini pote machin ba li, èske sa m di w la? Ou gen dwa konsidere relasyon sa kòm yon relasyon pwofesyonèl. Men lè m di pa egzanp la, w ap jwenn, w ap wè kòmsi m make travay, se si pa egzanp w ap travay nan yon espas, tankou ou menm k ap viv labank, m ap di k ap viv labank, k ap travay nan bank pa egzanp, ou gen dwa fè yon lis de tout moun k ap travay nan bank lan ansanm avè w, paske chak jou w al nan bank lan, se yon espas de travay li ye, èske sa m di w la? Se menm bagay la pou mekanisyen an, men w ka konprann relasyon ke mekanisyen gen avèk kliyan li, e relasyon ke ou menm ou gen avèk kòlèg ou, èske sa m di w la? Se de bagay diferan. Mentnan w ap di m pa egzanp, kijan w ka itilize lis la? Ou ka itilize l de manyè pèsonèl. Pa egzanp, m te konn itilize lis mwen de manyè pèsonèl nan ki sans? Mwen, m te konn mete pa egzanp, non moun nan, pwofesyon moun nan, e kibò, sa vle di mete orijin, sa vle di kibò mwen konn moun sa. Si se yon moun mwen konnen lekòl, si se yon moun mwen konnen nan inivèsite, nan ki nivo m konnen li, èske se yon moun bò lakay mwen, èske se yon moun, pa egzanp, se sa orijin nan la pou, sa vle di, kolòn orijin nan li la pou mete kibò ou konn moun nan. Èske sa m di w la? Mwen, pa egzanp, m te konn fè lis pwofesyonèl, tout moun mwen konnen ki gen pwofesyon, ki te konn pèmèt ke si m gen yon pwoblèm, mwen konn kiyès pou m rele. Èske sa m di w la? Sa vle di, si m gen zanmi m ki dantis, èske sa m di w la? Sa vle di m konnen yon moun ki dantis, sa vle di si m gen yon pwoblèm nan dan, m konnen m pral nan lis pwofesyonèl, sa vle di nan lis pwofesyonèl, m ale m di, ok, kiyès ki doktè, kiyès ki dantis, ok, m konn kiyès pou m rele. Èske sa m di w la? Si pa egzanp m gen yon pwoblèm labank, m bezwen gen yon ide sou yon bagay labank, m al nan lis pwofesyonèl mwen, m gade, m di ok, m konnen tèl k ap travay nan bank, ban m rele l, m mande l. Paske si li menm li pa konnen, l ap refere m a yon lòt moun. M ap di l, èske w ka refere m a yon lòt moun ou konnen ki gen dwa ede m sou sijè a? Èske sa m di w la? Donk se menm bagay, ou fè sa konsa pou tout bagay. Donk sa se de manyè pwofesyonèl, pèsonèl. Mentnan, pa egzanp, de manyè, anfèt, ou ka itilize l egalman pou biznis. Donk sa m pral montre nou sa nan pati sa la. Ou ka itilize l egalman pou travay nan de sans. Ou gen dwa, pa egzanp, fè yon lis de tout moun ou konnen k ap travay. Ok? E ou fè lis lan, an apre w di moun sa yo, kòm mwen menm m ap chèche travay, m gen tèl pwofesyon, m pral ekri moun sa yo pou m mande yo èske yo ka depoze CV pou mwen nan bwat yo. Sa vle di nan travay kote, nan antrepriz kote y ap travay la, èske yo ka depoze CV pou mwen? Ou fè yon lis de tout moun sa yo. Pa egzanp, m sonje te gen yon epòk, lè nou te Matisan, nou te gen de twa patnè nou ki t ap travay Digicel. Enben, se youn nan lis sa yo ke m te itilize pou m di nèg yo, èske yo ka depoze CV pou mwen Digicel? Èske sa m di w la? Menm lè m pa t janm, menm lè yo pa t janm rele m pa t jwenn travay, men poutan te gen nan nou ki te jwenn travay, pa egzanp. Èske sa m di w la? Donk, ou gen dwa itilize metòd sa sou fòm sa. pou eseye mande zanmi oubyen kontak ke w genyen, pa egzanp nan inivèsite w, si w konnen gen moun k ap travay, ou gen dwa pa egzanp liste yo nan menm kad sa a, e ke w ka ekri yo, oubyen w telefone yo, oubyen w al rankontre yo pou di èske yo ka depoze yon CV pou ou. Genyen k ap di w non, genyen k ap di w wi, toujou pran repons lan byen, paske vwala, e pa tout moun k ap ka ede w, ok. Ou gen dwa itilize l osi nan sans kòmsi ou fè lis de tout antrepriz, pa egzanp, ki genyen e ke ou di, bon, gen tout antrepriz sa yo, mwen menm m anvi travay ladan yo, ok, m ap fè CV m e m pral depoze CV m nan tout antrepriz sa yo. Èske w konte m ansanm avè w la? Pa egzanp, si m ap di w nan inivèsite, ou di konsa ke wè, m ta renmen travay nan bank. Ebyen, ou fè lis tout bank ke w petèt ou konnen ki nan zòn bò lakay ou, oubyen ki lavil, oubyen ke nan nenpòt ki bò bank lan ye, ou fè lis bank yo, e ke ou ale dirèkteman pou al depoze CV. Se yon egzanp mwen pran, m pa konn si sa fonksyone konsa. Men se yon egzanp mwen pran pou wè sa m vle di an. Ou anvi travay nan restoran, ebyen ou fè yon lis de tout restoran ke w konnen ke w anvi travay ladan yo, e ke ou di ok, m prale, epi paske li pral pèmèt ou osi, gen sa yo rele kòmsi yon swivi, sa vle di ou fè lis lan, ou di ok, lendi m ale m depoze 5 CV. Tchak, m tcheke, m tcheke, m tcheke. A madi m ale m depoze 5 CV, m tcheke, m tcheke. Sa ap montre w kòman, wè sa m di w la, w ap avanse pou wè konbyen CV w depoze, konbyen moun ki rele w, konbyen moun ki reponn ou. Èske w wè sa m di w la? Donk, m gen pou m fè yon videyo osi pou moun k ap chèche travay ki di ke, wè, mwen, afè antreprenarya se pa twò bagay pa m, paske se pa tout moun ki fèt pou antreprenarya, ok? Donk, men renmen travay, m anvi travay, men m fè yon videyo pou montre nou kòman nou dwa vrèman fè pou nou chèche travay e jwenn travay, ok? Ou gen dwa, pa egzanp, itilize lis lan pou mennen ankèt. Sa vle di pou konn, pa egzanp, si ou gen yon ide biznis nan tèt ou. Sitou, pa egzanp, si m ap pran metòd achte pou revann. Pa egzanp, nan zòn bò lakay mwen, m di, ok, bon, moun yo sitou ap bwè lèt konsantre toutan. E si, pa egzanp, m te pote lèt vach nan zòn nan pou m vann? Epi ou ale, ou fè yon lis de tout moun nan zòn nan, wè sa m di w lan, epi ou al jwenn moun yo, ou al kote yo, ou di pa egzanp, èske nou ta renmen bwè lèt vach? Konbyen nou prè pou nou peye pou sa? Poukisa nou pa bwè lèt vach? Moun nan gen dwa di w, e paske m pa jwenn li, pa gen lavil. Fòk ou al, pa egzanp, m sonje menm lè m te Matisan, nou te konn al achte lèt vach Maryani. Yon zòn nan Kafou. Èske w wè sa m di w la? M pa konn si sa toujou la. Se gen yon mache ki te gen plen vach lòt bò a. Nou te konn al lòt bò a al achte lèt vach. Èske w wè sa m di w la? Lèt vach bouyi, tout bagay sa yo. Donk, moun nan gen dwa di paske l twò lwen. Ou menm ou di, ok, se paske l twò lwen, men èske l prè pou l peye tout bagay sa yo? Èske w wè sa m di w la? Ou gen dwa fè lis lan pou mennen ankèt. Ou gen dwa mennen ankèt nan inivèsite w, nan lekòl ou, pou konn kisa zanmi w renmen, kisa w ka vann. Kisa yo ta renmen fè? Si pa egzanp tout zanmi w di ke, ah, m ta renmen al nan lanmè, men sa fè tèlman lontan m pa al nan lanmè. Epi w fè yon lis de tout moun ki anvi al nan lanmè pou kreye yon, ou kreye pa egzanp yon jounen. Èske sa vle di w kreye yon jounen nan lekòl ou oubyen nan zòn bò lakay ou paske w konn kisa moun yo anvi, moun yo prè pou yo peye pou sa, paske yo anvi fè sa. Donk ou gen dwa itilize lis lan jisteman pou mennen ankèt, pou konn ki jan de biznis ke w ka fè, kisa moun yo ap atann de ou. Èske sa m di w lan pou konn kòman pou fè biznis, ok? Mentnan wap di m Douglas ki fòma, ki estrikti biznis an lis lan genyen? Alò, lis lan se trè senp. Sa pral depann egalman de ki apwòch ke w genyen. M pral montre nou de twa egzanp. Men jeneralman, li pi gwo lis lan, sa vle di lis sa a, kote ke wap klase moun yo, lis klasman an, fòk ou gen non moun yo, fòk ou gen orijin kote w jwenn, kote w antre an kontak a moun yo. Se de bagay ki trè enpòtan. Donk fòk ou gen non yo, fòk ou gen orijin yo. An aprè ou ka ajoute lòt kolòn tankou èske ou gen nimewo telefòn yo, ki pwofesyon yo. Gon lòt kolòn osi ki sipè enpòtan se travay. Èske moun nan ap travay? Paske si moun nan ap travay se ke l gen kòb k ap antre nan men l. Èske w wè kote m ye avè w la? E si l gen kòb k ap antre nan men l, moun sa gen plis chans pou l achte nan men w ke yon nèg ki p ap travay. M panse sa lojik. Èske w wè sa m di w la? Donk gon lòt kolòn ki sipè enpòtan. Gon kolòn, gon bagay mwen mete anlè la ki rele enterè. Sa vle di lè w pral kreye lis yo fò w konn pou ki enterè ke w ap kreye lis yo. Èske w wè sa m di w la? M pral montre nou sa kounye a. Bon, m ap pran de twa egzanp. Si m pran pa egzanp sal sinema ou sal jwèt lan. Donk enterè a se pa egzanp sal sinema e sal jwèt lan, men pou kiyès? Pou timoun. Donk ou mete, ou fè yon lis, ou fè yon lis de tout timoun ki gen nan zòn nan. Ou fè lis de paran timoun yo, paske ou pa ka, si pa egzanp timoun nan rele, pa egzanp, timoun nan rele Junior, e ke paran l rele pa egzanp Pierre, e ke ou mete yon lis, ou mete Junior, ou mete pa egzanp Patrick. Èske se sa m di w la? Donk fòk ou pa twonpe w. Se sipè enpòtan sa m ap di w la. Donk ou mete timoun nan, paran li, e ou mete si paran ap travay ou pa. Pou konnen kòman, ki apwòch lè w pral pale a paran pou konn kòman pou fè, pou paran ka aksepte òf ke w pral fè a. E anplis, dèfwa ou gen dwa pa fè menm òf lan a si paran ap travay ou si paran p ap travay. Sa nou pral wè sa pa egzanp lè w ap bay leson, si m pran egzanp leson an. Ou fè lis timoun yo, ou fè nan ki klas, ou fè nan menm lis lan ou mete non timoun yo, Klas, pou konn nan ki klas timoun yo ye, pou konnen èske ou ka ba yo leson osi, paske timoun gen dwa nan yon klas ou pa ka ba l leson. Sa pral depann de ou menm, de nivo ke w konnen ou genyen, ok? Ou mete paran li e ou mete si paran ap travay. Kounye a, jan m di w lan, si paran ap travay, ou gen dwa pa egzanp al kot paran w di, bon, m konnen w p ap travay, e timoun nan ou bezwen pou li bon lekòl e tou, m gen dwa deside ba l leson pou ou, pa egzanp, pou 100 dola olye de 200 dola. Èske se sa m di w lan? Si paran ap travay, ou gen dwa di paran, bon, ebyen, mwen menm m bay leson pou 250 dola ou 300 dola. Donk, ou gen dwa retwouve w avèk yon pakèt timoun e ke paran yo p ap peye w menm kòb lan. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? Donk, si pa egzanp m pran metòd achte pou revann nan, ok? Nan metòd achte pou revann nan, se youn nan kote ke ou ka itilize lis lan pi byen. M pral pran yon premye egzanp. Si pa egzanp m gen yon pwodui, alepòk mwen lè m te konn ap vann kilòt Pantatchoula, ebyen, lè m te konn ap vann kilòt, m pa t ap janm fè yon lis pou gason, mezanmi. Èske w kote m ye avè w la? M fè yon lis de tout fi mwen konnen nan zòn bò lakay mwen, paske nan zòn bò lakay mwen m te konn vann kilòt lan. M fè lis tout fi ke m konnen nan zòn bò lakay mwen, e ke m al kote yo, e ke m al vann yo kilòt lan. Èske w kote m ye ansanm avè w la? Si pa egzanp, lè pa egzanp m t ap vann Converse lan, m pa t gen Converse pou fi, m te gen Converse pou gason. Men m fè lis tout nèg mwen konnen, e ke m al kote yo, m al eseye vann yo Converse lan. M pa konn si nou wè egzanp m ap ba nou an. Donk sa va depann de kòman w fè lis lan, ok? Donk toujou chèche konnen orijin nan, paske m te konnen nèg bò lakay mwen. Lè m te konn ap vann pa egzanp nan lekòl mwen osi, ben, m te mete orijin se pou moun lekòl mwen, èske w sa m di w lan? E ke ou konn ki apwòch osi pou gen, paske diskou ke w pral itilize pou vann pwodui an, l ap diferan si pa egzanp se nèg bò lakay ou oubyen si se nèg nan inivèsite w, oubyen si se fanm bò lakay ou oubyen si se fanm nan inivèsite w, ok? Pa egzanp, gon lè m te kreye yon pwodui pou nèg ki gen mennaj. Men alepòk, sa m te vann li nan inivèsite mwen, m kreye l paske m di, ok, nèg yo gen mennaj, petèt yo anvi fè mennaj yo plezi. M te konn moutre nèg yo kòman yo ka fè mennaj, kòman yo ka fè mennaj yo plezi san yo pa depanse yon pakèt kòb. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? E bon, konn kisa m te konn fè? M te konn desann lavil, m al achte kat de ve. Ok, m al achte kat de ve ki te konn koute m 2 dola, se lè w achte l pa blòk, li koute w 2 dola, e m te konn ap vann, e kat de ve a te konn vann antre 10 dola e 12 dola, e defwa te, sa depann de nan ki kwen, si w byen chèche, ou te ka jwenn li a 7, 8 dola, si nèg la pa egzanp li fè jounen an li pa vann, e ke w vin rive nan aprè midi, men yon lòt kou, kèt mesye, se yon bèl bagay. M te konn desann ta lavil pou m al achte, paske m konnen nèg la dwa fè jounen an li pa vann, e ke w fè yon pri ansanm avè l, li ba w pwodui an. Èske w konprann? Men se menm bagay la pou kat lan, w ale nan yon dwa ba w kat lan a 7, 8 dola. Èske w konprann? Mwen, m te konn achte kat lan a 2 dola, m te konn vann li a 6, 5 dola a nèg yo pou nèg yo ekri bèl kat pou yo bay mennaj yo. Paske, ou konnen mennaj lan renmen lè l resevwa yon kat. M pa konn si fanm kounye a aksepte kat. Men se yon egzanp mwen pran ansanm avè w. Èske w wè sa m di w lan? Pa egzanp, si w anvi, si nèg la anvi fè mennaj li kado, e ou pale a nèg la, ou fè yon lis de tout nèg ki gen mennaj, ou fè yon lis de tout nèg ki gen mennaj e k ap travay pou w wè kòman w ka fè, oubyen ou dwa fè menm bagay la pou fanm osi, ok? Mentnan, si w ap di m Douglas, ok, se yon bèl videyo, ou pale anpil bèl bagay, men mwen menm m pa gen kòb pou m al ni al achte pou m revann, e mwen menm e sa m anvi fè. Kote m ka jwenn kòb pou m envesti? Ebyen m pral di w ke w ka itilize menm metòd lis lan pou w ka jwenn kòb pou w envesti. Ou gen dwa mal itilize li, ou gen dwa byen itilize li, m pral montre w kòman. Si pa egzanp ou fè yon lis de tout kontak, e di w pran tout kontak sa yo, ou mete non yo, ou mete pou si y ap travay, ok, ou mete ki bò w jwenn yo, e di orijin yo, e aprè w mete ki tip de relasyon ki ansanm avè yo. Ban m pran egzanp, gen nèg bò lakay ou, ou jis gen alo ansanm avè l. Bonjou, èske w anfòm? Pa egzanp, gen de paran. Si pa egzanp ou se yon jèn, gen de paran ou jis gen alo ansanm avè yo. Moun sa yo gen dwa di, ok, ou pa pral itilize lis lan pou yo. Pa egzanp, nan inivèsite w, ki tip de relasyon w gen a moun nan? Èske se yon moun ou pwòch oubyen èske se yon moun ou pa tèlman pwòch ansanm avè l? Mentnan, si se yon moun ke w pwòch ansanm avè l e ke se yon moun ou konn pale avè l e tankou e zanmi w, ou konsidere l tankou zanmi w, ebyen, pa egzanp, pou w jwenn fon pou envesti, si w pa egzanp ou di Douglas m pa gen kòb, m ta renmen al achte Converse, m ta renmen al achte sa pou m revann men m pa gen kòb, ok? M pral montre w kòman w ka fè kòb. Ou ka jwenn kòb, olye de fè kòb, ou ka jwenn kòb. Pa egzanp, nan tout lis kontak ou yo, ou gen dwa pa egzanp, voye yon mesaj, oubyen w rele, oubyen w al rankontre kontak yo e ke w di yo, ben, yon bagay trè senp, ou di yo, ben, fè w kado 20 dola, pa egzanp. 20 dola ayisyen. Ipè senp. Ou di nèg la, fè w kado 20 dola ayisyen. M ap repete ankò. Lè w mande, paske se yon defo m konnen anpil nan nou ayisyen gen, lè w mande, moun nan gen dwa pou l di w non, si l pa genyen. E moun nan gen dwa ap travay, li gen kòb, li di w non. Ou pa oblije fache pou sa, ou pa oblije di moun nan, oh, li pa swete m, li pa sesi, li pa sela. Chak moun gen pwoblèm pa yo, ok? Moun nan gen dwa panse moun nan gen kòb epi moun nan gen gwo dèt, moun nan gen anpil bagay l ap regle, epi l gen dwa jis pa eksplike moun. E ke ou gen dwa panse moun nan gen kòb sesi sela, men poutan moun nan alafen, pa egzanp, sa rive anpil moun k ap viv lòt bò gen dwa konn sa m ap di an. Ou gen dwa ap touche yon kòb, ou di Nina pa egzanp, wè m ap fè 2000 dola pa mwa, Nina di, a wè, misye gen bras nan men l, sa m di w lan. E ke lè ou gade depans moun nan pou l ap peye kay, pou l ap peye sesi, pou l ap peye sela, kòb la pase, kòb la pa menm fè 10 jou nan men l menm, kòb la li tonbe vè 5, 3, vè 15, 10, 9, tout moun gentan pase pran tout kòb ke yo ke li gentan dwe. Èske w wè sa m di w la? Donk, piga nou fache si moun di nou non. Aprann aksepte moun di nou non, ok? Ou konnen nou gen ti defo sa. Donk, si Nia pa egzanp li di w non, ok, cool. Èske sa m di w la? Ou gen dwa rekòmanse mande li nan 6 mwa ankò. Men admettons kounye a ke moun nan di w wi. Si pa egzanp nan tout kontak sa yo t la, ou gen relasyon, bòn relasyon ansanm avè yo, e ke w gen 20 ladan yo t deside ba w 20 dola, ben sa fè w 400 dola pou w envesti. Ou gen dwa kounye a gade kiyès nan metòd yo m pral itilize avèk 400 dola pou mwen kòmanse met biznis lan sou pye. Èske w wè sa m di w lan? Èske m pral òganize m pou m fè sal sinema, sal jwèt lan? Èske m pral òganize m pou m fè chanpyona? Èske m pral òganize m pou mwen fè, pou m itilize metòd achte ou revann nan? Kisa m pral òganize pou m fè ak kòb sa? Lè m di ke w ka itilize kòb lan mal lan, se ke w gen dwa deside manje kòb sa. Sa vle di w deside pran 400 dola a, w al pran plezi avè l, w al manje l. Sof ke apre w pa ka retounen ap pede mande moun ankò paske bon, li pa bon. E moun ki konnen m konn sa m ap di an. Egzanp, m pa t konn yon nèg ki konn mande moun toutan. Konn sa m di w lan. Men, s on metòd kòmsi m sonje, pa egzanp, m konnen m te bezwen yon bèl fon, m te itilize metòd sa a yon sèl fwa, e alepòk m te mande moun yo 100 dola ayisyen. Alright? Donk, ou gen dwa fè metòd sa, ou gentan gen 400 dola nan men w. Èske w wè sa m di w la? Oubyen, si 20 moun yo, ou deside mande yo 50 dola, sa fè w 1000 dola ayisyen. Ou gen dwa di konsa, pa egzanp, m ap pran mwa sa pou mwen kolekte tout fon ke m ap bezwen pou m ka fè biznis lan. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? E ke w liste tout kontak ke w genyen, e tout moun ou gen bòn relasyon ansanm avè yo, paran, kondisip, tout moun ou gen bòn relasyon ansanm avè yo, panse ke w ka mande yo kòb, e ke w di a pa egzanp, Èske pa egzanp ou ka fè m kado 50 dola, ou ka fè m kado 250 goud menm, pou m regle yon bagay. Èske sa m di w lan? Kounye a, yon ti, kòman m di sa, yon ti sekrè m ap ba ou, ou menm k ap gad videyo a. Petèt ou gen dwa gen de zanmi la k ap gad videyo a e ke youn ladan yo di ok m pral mande entèl. Kounye a, si Nia vin mande w kòb, ou menm ou wè videyo sa, ou gen dwa di Nia ok pa gen pwoblèm, mande m kòb lan, kisa ou pral fè ak kòb lan? Genyen k ap di w kisa ou pral fè avè l, genyen ki p ap vle di w kisa ou pral fè avè l. Si Nia pa egzanp, Nia di w kisa l pral fè avè l, Nia di w li pral fè yon biznis, li gen ide fè si, li gen ide fè sa. Mwen nan plas ou, olye m prete l kòb la, m t ap di l, ou konn yon bagay, ban m envesti ansanm avè w. Èske sa m di w? Li di, a mande w 20 dola, ou di, ou konn yon bagay, ban m ba w 50 dola, m ap envesti ansanm avè w. Menm e ou k ap jere biznis la, men m ap envesti ansanm avè w, mwen gen pati pa m nan benefis lan, ou gen pati pa w nan benefis lan. Se yon bèl egzanp pou kòmanse envesti. Li di, menm lè w pa nan biznis lan, e misye k ap regle tout afè sinema, tout afè jwèt, tout afè biznis lan, ou jis envesti nan biznis lan. Ou di l pa egzanp, M ap ba w 50 dola e ke ou jis ban m sa, yon bagay yo rele prorata, sa vle di prorata de kapital ke w envesti nan biznis li a. Èske, m pa konn si n konprann sa m vle di an. Sa vle di ou di li a pou l ba w benefis ki gen rapò avèk kòb ou envesti an, se tou. Se ipè senp. Donk, vwala kòman ou gen dwa fè pou w ka gen yon fon, si pa egzanp ou poko gen kòb, ou pa gen kòb, ou di men w anvi gen kòb pou w ka envesti, men kòman ou ka fè pou monte yon fon. Sa vle di ou just fè yon lis de moun e ke w mande yo kòb la. Se ipè senp. Oubyen osi, si pa egzanp ou vrèman kwè nan tip de biznis ke w vle fè a, e ke w ap chèche des investisseurs, se menm bagay lan. Ou fè lis lan, e a se moman la ou di yo, ben, mwen gen tèl, tèl, tèl aktivite ki mande m tan, tan, tan kapital. Si pa egzanp ou aksepte envesti ansanm avè m, mwen t ap trè kontan, e zanmi m ou ye, ou esplike moun nan egzakteman ki tip de biznis ou pral fè, ki benefis ke w ka fè avèk biznis lan. E ke w di pa egzanp, m ap chèche pa egzanp 20 envestisè a 1000 dola ayisyen, a 500 dola ayisyen, a 200 dola ayisyen, a 300 dola ayisyen, a 2000 dola ayisyen, sa pral depann de ki pwojè ke li ye. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? Si pa egzanp w ap fè yon pwojè kote w ap ramne de bagay sot an pwovens pou vini Pòtoprens oubyen w ap sot avèk de bagay sot Pòtoprens pou ale an pwovens, ou ta di, a ben se yon bèl envestisman paske fòk mwen lwe machin, fòk mwen achte pwodui yo, fòk mwen si, fòk mwen sa, men mwen garanti w ke kliyan yo la e ke kliyan yo pral vann. Fò n evite bay moun manti pou n pa, pou moun nan pa panse ke w ap vòlè kòb li, w ap bay sa. Èske n konprann sa m di a? M pa kwè m oblije raple w, piga n al fè sa pou n ka anake moun, sa vle di vòlè kòb moun. Mwen di nou sa klè, ok? Vwala, donk m pa bezwen vin sou sa, paske se pa sa n ap eseye fè nan chèn nan la. Nan sou chèn nan, n ap eseye vrèman ede w, ba w de zide, moutre w kòman w ka fè, ki metòd ke w ka itilize pou w ka chanje vi w, chanje vi fanmi w, chanje vi w nan zòn kote w ap viv, ede moun avanse vè lavan. Donk, si vrèman ou kwè nan pwojè a, ou panse se yon bon pwojè li ye, bon, mete pwojè a sou papye, ou pale a zanmi w, e ke ou montre kòman ou ka fè benefis avèk pwojè a, kòman li gen dwa benefik pou nou tout. E ke w mande l pou l envesti ansanm avè w, si pwojè a vrèman gwo. Donk, se yon bèl metòd ke w ka itilize pou sa osi. Ok? Donk, m espere ke videyo sa, li montre w kòman w ka fè pou kòmanse jwenn kliyan. E pa ezite osi si w gen yon kesyon pa rapò a metòd lan, poze mwen yo an kòmantè oubyen pataje egalman lòt lis ke w panse w ka gen nan tèt ou avèk tout moun nan kominote a pou nou tout ka jwenn anpil done pou nou mete an pratik tout sa ke n ap aprann sou chèn sa. E pa neglije osi abone sou chèn nan, like videyo a si w twouve ke se yon bon bagay, pataje l avèk zanmi w, pataje l avèk yon moun ou panse ke sa ka itil. E m ap di w a trè byento pou yon pwochèn videyo. Ale, babay.